E m ap salye tout moun ki la, m ap salye laprès ki la an jeneral. Epi m ap salye tout manm Sumfest yo. E m panse, depi lè Sumfest kòmanse, m toujou patisipe ladan l ansanm avèk Barikad Crew. E fwa sa a, Barikad p ap la. Men nou pral vin yon lòt espektak ki pi anraje toujou, ki gen menm level la ansanm avèk Barikad. Paske m gen plizyè atis ki ansanm avè m, ki nan Oyè Oyè, n ap gen chans dekouvri. E nou gen Disengè la bò kote m, n ap gen Bourik, n ap gen Jiji ki ap ansanm avè m nan Sumfest. Gon bagay m vle di moun yo, paske m te wè anpil jounalis ap poze kesyon sou sa, se sou ensekirite peyi an. Toujou di moun sa, pa redwi Ayiti an Pòtoprens, paske Ayiti pa Pòtoprens. Gen de bagay k ap fèt nan Pòtoprens la, gen lòt komin, gen lòt vil, pa gen aktivite sa yo ladan l. E pou mwen menm ankò, m ap gade de Gonayiv, Latibonit, Senmak, Monri, Akayè, Kabarè, e ri, non, Ench twò lwen, monchè. Ou pa nan zòn nan. Bon, m pa menm al nan zòn sa. Rive jiska Sous Matla nan zòn nan. E pou mwen menm, a 70 pousan, zòn sa ap deja ranpli Sumfest. E zòn sa yo tou safe tou. Se pa zòn ti dezòd konn fè ladan l. Men jodi a, pou la premyè fwa, n ap gen yon atis entènasyonal k ap vin reprezante nan komin Akayè. E komin nan deja prepare, l ap tann pou atis entènasyonal la vini lakay li, zòn Monri, tout kote sa yo prepare. Jodi a, nou pa pral di moun ki nan dyaspora a riske vi yo vini. Non, nou pa pral pran sa pou moun. Nou pral di moun Pòtoprens vini. Si w vle vini, vini. Si w pa vle, ret gad nan televizyon. Men sa k ka vini, vini. E n garanti tout moun. Gade jounalis ki la. Bon, si tout moun sa yo la deja, Sumfest tou pran. Bon, m pral tou jwe pou nou. Gade kamera, gade kamera. So, m ap di nou mèsi anpil e m ap remèsye Ti Bouchon, tout ekip Sumfest lan nèt ki mete aktivite sa. Se youn nan pi gwo aktivite ki fèt nan vil lan. E ane sa, nou pral jwenn li anfòm, anfòm. E n ap di tout moun mèsi, laprès ki la. Nou pa bezwen poze kesyon ki twò dwòl, ann al fete. E sou kesyon, mwen menm yon sèl sa m ap di moun yo. Jodi a nou wè kijan peyi a, tout zòn se bandi ki alamòd. Nou mèt poze yon lòt lè k ap vini, sa p ap alamòd ankò. Paske jodi a nèg ki pote zam yo, se pa tout konviksyon yo pran zam. Se jan peyi a ap mache ki fè y al pran zam. M panse yon lè k ap rive, nèg yo ap met zam yo atè, y ap vin nan Sumfest tou. Paske nou wè gen nèg ki gen zam nan men yo k ap fè mizik. Jodi a yo kòmanse santi yo atis. Gon lè k ap rive, nèg la ap met zam ni atè, l ap vin pèfòme nan Sumfest. Respekte.